Frape. Aksyon. Kiyès? Oh, hey! Nou menm ankò? Kòman ye la, sista? Ou konnen, nou la, nou zen anfòm. Ah, ki kote sa, pwoblèm mizè nou pa kontre, monchè? Pwoblèm? Jan ye la, ou di ki pwoblèm? M pa kwè non. Mezanmi, pa gen chèz non, medam. Pou nou fè mal. Aksyon. Eh, mezanmi, pa gen chèz non, medam. Sa n ap fè, n ap wè l kanpe. Pa t ap janm ka gen chèz avèk vye nèg sa w ye a, pa t ap gen chèz la, pa t ap janm ka gen chèz. Men asire w la. Mwen, m pa vin fè nèg fè m mal sou bagay sa non mwen. Ban m kanpe, m p ap chita. Ou gon vye nèg k ap fè w pase mizè, w pa vle kite nèg sa. Bon, mwen menm. Aksyon. Bon, mwen menm m p ap fè King Love wont Nadia, paske Ayisyen pou Ayisyen, nou te ka nan pwoblèm li ye a tou. Se paske li pa gen kontwòl tèt li l al ranmase yon nèg sal, yon nèg ki pa ka itil li anyen. E poutèt sa mwen vin la menm e pou m ka ba li de seri konsèy pou m konn ki desizyon l. Hey! Wi, w ap ba l konsèy, sa wè pa fè w mal nan ki metòd ou wè la. Mwen m pa gen kenn konsèy pou mwen ba l, m la pou m tande nou, m ap tande nou. M p ap ba l move konsèy pou l kite a nèg li, pa byen, ni m p ap ba l move konsèy pou l touye nèg li, pou l fè nèg li move zak. Humm chaje medam gen pwoblèm anpil wi. Konn pwoblèm mwen genyen an se dèske m vin anfèmen ti chanm kay sa la m poko gen anyen pou met ladann. Paske dènye ma tou dènyèman m te wè l kòmsi sa l ap wè l l ap regle w konprann sa m di w nan sa vle di m pa asepte. E pwoblèm sa lè m ap pale ansanm avè l l ap moute gwo ponyèt li kòmsi bon avè l menm si m pa mete grenn nan bouda m misye souflete m nan lari an. Aksyon! Kisa? Souflete menm ou pa rele polis pou li? Nèg la pap okipe w yon bèl fanm tankou l ap fè w pase mizè l ta pral souflete w? Ban m di w yon bagay. Nadia, ban m di w yon bagay. Ou wè medam, ni ou menm, ni Rosemika, pa di m fè nou malonèt non. Paske avan l te pale pawòl sa ansanm avè m. Ou konprann? Li te pale pawòl sa ansanm avè m, m te vin reflechi, m te pale ansanm avèk misye mal. Ou wè si m te pran kalòt sa, se t ap lakoz de nou menm ki fè m t ap pran kalòt sa. Ou pa konprann? Sa vle di ke gon konsèy yon zanmi pran ban mwen, ou ka pran l. Men gon konsèy yon zanmi ban mwen, ou pa ka pran l. Medam, m p ap ba nou manti, m sorry pou nou. Nou mèt ale dja, nou mèt ale. Ken Love! Ak non, fò w tann mwen di w aksyon. Aksyon! Ken Love, e konsa w te ye la? Nèg sa vin fè w pa vle wè zanmi, imilye zanmi, pi devan w ap wè l wi Ken Love, w ap wè l pi devan, paske mwen menm m la pou ou ni nan bon tan, ni nan move tan, e m konnen yon jou kanmenm w ap gen pou rele m Ken Love. Aksyon! Ah, mwen m pa pran nan konsèy zanmi, paske gen zanmi lè yo bezwen ba w konsèy yo toujou bezwen dèyè nèg pou yo pran. Mwen m pa bezwen konsèy de zanmi, m pa bezwen konsèy. Se konsa medam, antoulèka, Sak pou di m sòti m sòti la se pa mal nou pral pale. Oh! Aksyon! Oh, Ken Love pitit ou gen kè w di nou bezwen nèg ou pou n pran, nou wè w nan movèz eta, n ap ba w konsèy, ou di nou bezwen nèg ou pou n pran. Oh, m pa t janm panse sa pou ou, si m konnen m pa vin lakay ou non. Wè ou kontrarye m, si m konnen m pa vin lakay ou. Ah, medam, pa di m pa di m fè nou malonèt. Non, ou fè nou, kòman ou te fè nou malonèt ankò? Ban m mete nou deyò, medam, ban m mete nou deyò, ban m mete nou deyò. Ok, Ken Love. Mèsi. Mèsi. Ok. Mwen p ap janm pran malonèt nan men w ankò, tande. Ah, medam, fò n ka konprann la se mwen ki mari. M ale. Aksyon! Desann. Pitit la. Pitit, malonèt sa nan men Ken Love anlè a, tèt chaje. M sezi, m pa gen tan janm retounen lakay li ankò. Epi pou vye nèg sa a l ap fè m malonèt la, m gen pou m tande la. Ok, tande. Aksyon. Non.